Yon vandredi 26 avril 1963, machin prezidansyèl la t ap mennen yon jèn gason ak yon jèn fi lekòl Kolèj Byrd. Jèn gason an pa t lòt ke Jean Claude Duvalier, ki te gen 12 an sèlman alepòk, e jèn fi an se te sè l, Simone Duvalier, ki te gen 14 an. Pandan yo te nan wout, yon gwoup nèg ame atake limouzin nan toupre Kolèj Byrd. Yo tire chofè a e yo tire de gaddikò nan limouzin nan. Sa ki etonan, asasen yo pa tire sou timoun yo. E timoun yo, Jean Claude ak Simone Duvalier, te tèlman pè, yo kouri antre ouvè pòt lekòl la. Asasen yo pa t ka antre lekòl la, yo te oblije ale. Lè nouvèl sa rive nan zòrèy François Duvalier, gen yon kòlè terib ki monte l. Li fè yon kominike pase nan radyo pou rasanble tout makout yo ak tout divalyeris yo pou yo pran zam paske yo eseye fè yon atanta sou lavi pitit prezidan an. Aprè yon ti tan, tonton makout yo ak fòs lame Dayiti yo lanse yon eta dalèt pou chèche machin asasen yo. Chas alòm nan kòmanse nan Pòtoprens. Tout patizan rejim Duvalier a otorize pou arete oubyen tiye tout moun ki patisipe nan atanta sa. Yon rimè eklate tout kote ke atak sa se èv yon tirè delit. Bagay yo vin vire sou François Benoît ki te meyè tirè alepòk nan peyi a. E kèlke semèn avan atak la, yo te revoke François Benoît nan fòs lame Dayiti pou pwoblèm li te genyen avèk Papa Doc. François Duvalier konvenki ke se sèl Benoît ki gen kapasite pou reyalize yon atak konsa. Tonton Makout yo pran direksyon kay Benoît e yo tire tout sa ki bouje nan kay la. Te gen anpil moun nan kay la, e menm chen fanmi Benoît pa epanye, epi yo met dife nan kay la. Men Benoît te gentan konnen yo t ap vin lakay li, li te gentan kouri al kache nan anbasad dominikèn. Yo fè menm bagay la tou kay fanmi Jacqueline Benoît ki se madan François Benoît. Men, madan Benoît pa t viktim akoz li t al chèche pitit li lekòl, li tande nouvèl la, li kouri al kache nan anbasad Ekwatè. Men jou sa a, le 26 avril 1963, yo touye anpil moun, anpil inosan ki pa t menm gen rapò avèk atanta a. Yo menm touye Aman Benoît jis paske li te rele Benoît. Tonton Makout yo pran lari. Te gen plis ke 73 moun ki te mouri oubyen disparèt nan masak sa. Yo te menm pran yon bebe 9 mwa, yo mennen l nan Palè Nasyonal, depi lè sa, yo pa janm wè l ankò. E yo te tiye yon etidyant tou ansent nan kay Benoît a. Men kèk non moun ki te viktim nan masak sa.